Lavi m te prèske fini, m di poukisa m ap viv? Pitit mwen pa lekòl, m pa gen machin, yo pran tout kay mwen, ou konprann? M di Satan, ou genyen, ou genyen Satan. But lè pitit mwen fè m sa, epi l mete ti men l, si w wè ti men l, li mete ti men l nan figi m, men gwosè tèt mwen. Li mete ti men l, li di, papa, w ap fè kòb la ankò, e papa m ou ye. Epi m rele manman m, m te rele manman m avan m t al pran pitit mwen an. M te di manman m, m p ap la, m ap tiye tèt mwen. Manman m di, gèt marenn ou, ki kaka w ap pale la? Ki kaka w ap pale la? E pitit Tonyo w ye wi, pitit mwen, pitit mwen, langèt marenn kòb, ou pa bezwen kòb. Depi w ap viv, depi w ap viv, ou gen gason nan bouda w. Ki kaka w ap pale la? Manman m ban mwen, li ban mwen, m kriye, m kriye, m kriye. Manman m ban mwen, manman m di m ki moun mwen ye. Gen de fwa w bezwen moun nan lavi w k ap di w ki moun ou ye. M rele yon lòt, menm bagay la. M rele yon lòt. Misye di li plen pwoblèm. Li plen pwoblèm, si l te genyen, li t ap ban mwen. M di ok. M rele youn. Nèg sa m konnen misye milyonè. M konnen misye gen kòb. M konnen l gen kòb. M rele misye, m di misye pwoblèm nan. Misye di m, konbe kòb ou bezwen, Haitian Fresh? Men menm, m pa janm mande moun nan kòb nan lavi m, frè m. M t ap pase, m t ap pase yon move tan nan lavi m. So m di misye, sa w ka bay? Misye di m, m pral tcheke yon bagay la, but nan 3 semèn, m ap ba w, m ap ba w yon gwo ba, m ap ba w yon bagay. So kounye a, m kose telefòn nan, m di mèsi, mèsi frè m. M di mèsi. M gen, m ap panse. Kounye a, m gen yon ti hope. M gen yon ti hope, so m ap chita, m ap di, ah, ou konprann, si misye voye kòb sa nan 3 semèn, nan 3 semèn, m ka peye ti bil mwen, m ka vin mache ankò. M ka vin mache paske nèg sa, oh, nèg sa ban m kòb. M konnen fò l ban m kòb. 2 semèn pase, telefòn mwen pa sonnen. 3 semèn pase, telefòn mwen pa sonnen. 4 semèn pase, telefòn mwen pa sonnen. Apre sa, sa pa tiye w, fè w vin tounen Haitian Fresh. Sa pa tiye w, fè w vin tounen sanzave. Ou konprann? M se yon moun, m te sipoze gen pi move kè nan lemonn. E poutèt sa, lè w panse w konnen m, w wè m ap griyen dan m. M se yon moun, m advance, m devan. M byen lwen jan m panse. Paske m konnen pifò moun nan lavi sa a, e Bondye t fè m. M kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye pou kont mwen, m kriye, m di tout moun kite m. Enpi, nan dezyèm mwa, ou konprann, yo poko pran kay mwen non, m ap tcheke chak jou, m ap tcheke chak jou pou m wè, paske yon moun te ka pran kay la, yo te ka achte l, yo fout mwen deyò paske l te foreclosure. Gen yon nèg, zanmi m, ki te jwe pou NBA. Misye te jwe pou NBA. Misye fè, li fè 150 milyon dola nan menm lè m t ap pase pwoblèm nan. But m te toujou avèk misye e frè m, ou konprann, but m pa t janm mande l kòb, e zanmi nou ye. So misye di, misye rele m, telefòn mwen sonnen, gade, m deja pral, tout bagay nan tèt mwen, m pral pèdi tout bagay. M te gen 3 machin, m vann tou lè 3, kounye a m pa gen machin. Tande m wi! Live sa a, e pre yon sèl fwa nan lavi n ap jwenn sa n ap jwenn nan. M pa t gen machin. Ou wè manman pitit mwen an? Manman pitit mwen an te konn ap rele m, ap di, ou vle manje? Li te konn ap pot ti plat manje mwen. Li ban m 100 dola yon lè, m gade 100 dola a. M ap fè 50, 60 mil dola pa mwa. Epi kounye a, manman pitit mwen an pot manje pou mwen. Li ban m manje. M ap kriye, m pa di l anyen. M ap kriye chak jou. Li ban m 100 dola, li di, m pa gen kòb, ou ka met kòb, met gaz avè sa, m pa gen machin. So m pran 100 dola, m al achte manje avè l. But, manman pitit mwen ki te ban m kòb, ban m yon 100 dola. Yon moun m ap peye bil li, wi. Depi lè m fè pitit mwen, manman pitit mwen pa janm gen pou l travay nan lavi l. Jiskaske jodi a, l pa travay. Li pa travay. M ba l 10 000 dola pa mwa. Mande l, si nou konnen l, 10 000 dola. Ou konprann, peye kay, fè sa w vle, pitit mwen bon. Pitit mwen, nan peyi sa, lè yon moun gen 18 an, ou ka pa gen pou peye ankò. But men menm tèlman se yon bon manman pitit li ye, ou konprann? So m di l, m ap ba ou jis lè m pa la ankò. Paske se yon sakrifis fanm fè lè yo fè yon pitit. Lè yo fè yon pitit, yo te ka mouri. Gen yon bann fanm ki mouri ap fè pitit pou yo bay lavi. Si w rayi fanm, se yon move nèg ou ye. Ou konprann? So men menm, menm si m pa t avè l, relasyon se yon bagay, but gen de moun, gen Jimmy, gen Haitian Fresh. Nou menm, nou konnen Haitian Fresh. Jimmy se nèg ki pi gangster a, ki pi smart la. Nèg k ap pale la a se Jimmy. Haitian Fresh pa give a fuck. Li just fè mizik li, langèt manman w, sa e nèg sa, men nan bouda w. But Jimmy se nèg ki al lekòl, ki t al nan kolèj, ki pran 2 degre, k ap fè milyon an vre. Jimmy. Haitian Fresh nou wè, li gen kòb, li pa gen kòb devan Jimmy. Ou konprann? So, m ap pale nou de mizè m pase, so moun konn bagay yo vre. So, nèg la rele m, misye di, vin wè m jodi a. M pa konn poukisa, te m toujou jan Bondye travay. M pa konn poukisa m pa masisi, m pa pral pale a yon nèg de pwoblèm mwen. So misye di, men lè m sot nan practice vin wè m. Moute machin mwen, al kondi, m kondi. Epi machin mwen an, yon machin m te lwe wi. Kounye a m gen 2 jou avè l, m te sipoze genyen l pou 2 jou, m genyen l pou 6 jou. So polis ap chèche machin yo, moun yo ap chèche machin yo, ou konprann? M te retire tag pou yo pa wè, yon bann bullshit. So m al nan practice misye, ou konn konbyen kòb li ban mwen? Misye ban m 150 000 dola. M p ap janm bliye sa. Jiskaske jodi a lè m ap di nou bagay sa, ou konprann, but men m p ap kriye, m p ap kriye. M se yon nèg, depi m ap bay, m ap pale de bagay tris, ou konprann, ou pa wè m twò gangster pou w kriye. A real nigga, bon gason ki gason ki kriye. Lòt nèg ap pran pòz yo, yo toujou ap serye, pran pòz gangster yo. Gangster se moun ki take care fanmi yo, ki gen djòb, k ap okipe pitit yo, bagay konsa. So misye ban m 150 000 dola cash. M ap gade kòb sa, m di, yo, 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 konbyen tan m gen pou m ba w kòb ou back? Misye gade m, misye di, Haitian Fresh bro, m pral gen 5 an m zanmi w, sèl ou menm ki pa mande m kòb, ki pa mande m anyen. Lè n al manje, ou peye ak kòb pa w. So m di ok, m di ok. So misye ban m kòb la, li di, m di m ap ba ou l back wi, li di ou pa gen pou ban mwen l back. Ou wè jan Jezi, menm si w gen 10 000 moun ki kite w ap soufri, ki pa t ba w kòb, menm te gen 10 000 moun nan telefòn mwen m ap ede chak jou, m ap voye kòb, m ap gaspiye kòb, m ap achte machin, m ap fè sesi. Jou m bezwen yo, pa gen yon moun ki te la pou mwen, dawg. Sèl nèg sa a Bondye voye pou ede m. Li ban m 150 000 dola. M fè yon awa ap kondi. M ap kondi sot Orlando. M ap kondi sot Orlando, m ap vin back Daytona, m ap kriye. M ap gade kòb la, m ap kriye. M ap gade kòb la, m ap kriye. Paske m pa panse bagay sa ap rive m vre. M al peye, m te retire pitit mwen an nan lekòl. Pitit mwen an t al lekòl nan yon lekòl prive. Nan yon lekòl prive. Pitit mwen an toujou al lekòl prive. Tout pitit, de pitit mwen yo. So, m te di l, li pa ka al nan lekòl la ankò. Li di m, poukisa? M di, ou pa kab. 1500 dola pa mwa, m pa kab. M pa gen, bon, m pa t gen 2 dola nan pòch mwen. Ti fi m nan te gen, li te gen 6 an oubyen 7 an. Epi m t ap kriye. Pitit mwen an, li pran m, li met men sou je m, li fè konsa. Li fè konsa, li di, papa, li di, papa, ou pa bezwen kriye, m konnen w ap fè l ankò. On ti fi ki gen 6 an di m sa wi, bro. M fin fini, m fin fini. M di, Bondye, bon, konprann? Bondye fè sa l ap fè a. Pitit mwen an, antan n ap kondi lakay la, m fin retire l nan lekòl la, li di, m kwè nan ou, m kwè nan ou. Li pa t kriye, li te fache, but li pa t kriye. Li di, m kwè nan ou, li pran men l, li met nan je m, konsa li di, papa, w ap fè kòb la ankò. M konn papa m. M gade l, m gade l, m di, on ti fi 6 an pa sipoze di sa. So m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, but m te gen yon fòs ki vin sou mwen. Lè m di nou, lè m di nou Bondye se yon bagay serye li ye, bro. Nou toujou ap griyen dan nou, tout moun ki sou live sa, si w bay Bondye yon chans, w ap konn sa m ap di a. Si w ba l yon chans, bro. Tout lavi m, m bay Bondye chans, m kwè nan Bondye. Si w met yon zam nan tèt mwen, w di w ap tire m, si m di w m pa kwè nan Bondye, nou te di orevwa. Haitian Fresh, paske m p ap la, m kwè nan Bondye. Ou konprann? So, pitit mwen an ban m yon ti fòs. Epi m te rele manman m, m te di manman m, li pa vle m di nou sa non, but m ap di nou sa, m te rele manman m, m di manman m ap tiye tèt mwen, m pa ka viv ankò, m pa gen kòb, m pèdi tout bagay. Manman m, malerèz ki sot Riyèl Bekasin, Ayiti, Edmond Paul, Pòtoprens. Manman m di, ou konn jan Ayisyèn ye? Fout, sa w ap fucking di la, sa w ap di la, Jimmy, epi li kòmanse kriye, li kòmanse kriye, li kòmanse kriye, paske l konnen men m pa konn jwe konsa. Lavi m te prèske fini, m di poukisa m ap viv? Pitit mwen pa lekòl, m pa gen machin, yo pran tout kay mwen, ou konprann? M di Satan, ou genyen, ou genyen Satan. But lè pitit mwen fè m sa, epi l mete ti men l, si w wè ti men l, li mete ti men l nan figi m, men gwosè tèt mwen. Li mete ti men l, li di, papa, w ap fè kòb la ankò, e papa m ou ye. Epi m rele manman m, m te rele manman m avan m t al pran pitit mwen an. M te di manman m, m p ap la, m ap tiye tèt mwen. Manman m di, nan gèt marenn ou, ki kaka w ap pale la? Ki kaka w ap pale la? E pitit Itonyo w ye wi, pitit mwen, pitit mwen lan gèt marenn kòb, ou pa bezwen kòb, depi w ap viv, depi w ap viv ou gen gason nan bouda w. Ki kaka w ap pale la? Manman m ban mwen, li ban mwen, m kriye, m kriye, m kriye. Manman m ban mwen, manman m di m ki moun mwen ye. Gen de fwa w bezwen moun nan lavi w k ap di w ki moun ou ye. Ou bezwen moun ki kwè nan ou vre. Pitit mwen te kwè nan mwen. Manman m te kwè sou mwen. Nèg ki jwe nan NBA a ki ban m 150 mil dola, li te kwè sou mwen. Gen de fwa ou pa bezwen, ou pa bezwen 24 mil moun kwè sou ou, kwè sou ou. Ou bezwen de twa moun sèlman. Epi m te gen vin yon fòs. Epi lè m al lakay la, m pran kòb la, m priye sou kòb la. M priye sou kòb la, m di Bondye mèsi. Ou konprann, m p ap janm, m p ap janm pèdi kòb. M p ap janm pèdi bon lavi ankò. Paske kounye a m ap ba w kòb, m ap fè byen pou moun, m ap fè byen pou moun, m ap toujou fè byen pou moun. Paske gen yon bann moun ki konn sou live sa, m ka nèg ki te nan NBA a pou yo. M ba w 500 dola, m ba w 1000 dola, ou te ka pral tiye tèt ou. Ou konprann? Bagay yo te ka ale yon lòt jan. Si m pa t jwenn moun ki t ap ede m, ki te ban m 150 mil dola, tout bagay te fin, m te ka pa la, bro. M pa t ap di w pou moun fè sa, paske sa pa sipoze yon bagay ou met nan tèt ou. Pa janm tiye tèt ou pou anyen. Depi w ap viv, ou gen lavi sou ou, nan ou, pa panse konsa. Sa se bagay moun lach. Sa se bagay ou pa ka kite Satan bat ou. Èske w konprann mwen? So m al lakay la man, m priye, ou konprann? M rele pitit manman m, m rele manman m, m rele manman pitit mwen, m rele pitit mwen, m di, m ap ri, m di mèsi Bondye, mèsi Bondye, nou back, nou back. Ou konprann? M peye menm, m peye kay la. M te dwe, m kwè m te dwe yon ti 30 mil dola, yon bagay konsa, m bay kòb la. M bay kòb la, ou konprann? M al achte yon machin, m mete pitit mwen lekòl ankò, paske edikasyon e tout bagay li ye. Edikasyon e pi gwo bagay ou ka fè nan lavi w. Si w pa gen edikasyon, m pa di w ou p ap mennen non, but ou bezwen edikasyon nan peyi sa a, nan tout peyi. Fò w gen edikasyon, fò w aprann yon bagay ou ka fè pou tout lavi w. Ou konprann? Fò w aprann yon bagay ou ka fè pou tout lavi. Paske si se mizik w ap fè, gen moun t ap dekouraje w. Ayisyen, y ap dekouraje w. Y ap vin di, ah, ou twò granmoun, ou twò kisa. Ou wè, moun blan, yo ka fè chante jis lè yo gen 80 tan. But moun nwa, y ap dekouraje w. Depi w ap viv sou lavi sa, frè m, fè sa w vle fè, e lavi w li ye. Ou konprann? E lavi w li ye. M di nou, m di nou, e pou sè sa lè moun ap pale de rap, y ap pale de rap, premye bagay yo di, ah, misye pa t gen talan, li pa t gen talan. M fè plis ke anpil moun ki gen talan. Pi gwo atis nou konnen, m fè plis ke yo. Paske menm se yon nèg, m pa konnen jan pou give up, m pa konnen jan pou stop. M pa konnen, pa gen moun t ap fè m stop. Si m vle fè yon bagay, m ap fout fè l. Si demen m leve m vle yon doktè, m ap fout yon doktè. Menm si w pa kwè m. On sèl moun ki gen pou kwè nan tèt yo, ou menm. Depi w kwè nan tèt ou, pa give a fuck ki moun ki pa care de ou, ki pa trust ou. Menm kaka ki te konn ap di li pa atis yo, menm kaka nan 2 ane ap mande m foto, ap mande m pran foto. Poutèt m vin gwo, m vin fè chante nan tout kote. Bagay yo pa ban m, pa gen moun ki ban m flè m. M pa pale de pou moun ban m flè m. But moun ki te avè m yo ki konnen, yo konnen sa nou fè a e pi gwo bagay ki te ka fèt nan bagay Amerika, nan mizik ameriken. M fè bagay ki p ap janm fèt ankò. M fè bagay ki premye fwa. Premye fwa yon moun fè l nan bagay sa, but m ap di nou sa pou nou konprann. Depi w kwè nan tèt ou, pa give a fuck moun ki pa kwè nan ou. Fò w mache nan yon chanm kankou e ou menm ki pi gwo reken an, ou menm ki pi gwo bagay la. Si e fanm ou ye, ou konprann, chèche djòb, fè sa w ap fè a. Gen de gason yo pa renmen fanm ki gen kòb ba yo. Yo pa renmen fanm ki renmen travay. Paske si w gen plis kòb ke nèg ou renmen avè l la, misye ap on ti jan kòmsi a, li pa, n ap gen pwoblèm. Ou konprann? Sa m ap di nou an men, sa w met nan tèt ou, depi w gen Bondye avè w, ou vle fè yon bagay, ou ka fè l. Nenpòt bagay. Paske pifò nou k ap gade m la, nou gen yon bann moun nan lavi nou ki di nou nou pa ka fè l. Nou pa ka fè l. Yo di w give up. Yo di w, ah, poukisa w ap fè kaka sa? Ou renmen chante. Ah, tifi, ou pa fò. Ah, tifi sa, li toujou ap chante, li pa p rive ankenn kote. Nèg ki di li vle ouvè biznis lan. Fanm nan ap di, ah, chita bouda w yon kote, ah, ki biznis sa? Menm manje nou pa ka manje. Fò nou konn sa sakrifis la ye. Fò w fè sakrifis nan lavi sa, bro. Bondye pran moun ki kwè l la. Bondye pran moun ki avè l la. E moun sa yo, li fè pase plis mizè, pase l konnen ou p ap janm kite l. Men m pase mizè, m te sipoze pa la deja, bro. Ou konprann, m te avèk yon bann nèg nan lari a ki t ap fè yon bann zak nan lari a, bro. E sèl men menm, yo tout al nan prizon, sèl men menm, epi poutèt m pa t al nan prizon, e poutèt yo tout di polis yo, ah, Haitian Fresh pa nan bagay sa menm. E kòb sèlman misye te konn ba nou. Li pa t janm fè l. M te manke pran, si w pa konn, si w pa kwè m, al tcheke l. M te manke pran van 20 mil, 20 mil tan nan prizon, poutèt sa, poutèt m te avèk yon bann nèg m te dèyè ede. Ou konprann? But nèg yo t ap vann gwo drug, yo t ap fè yon bann bagay, m pa t konn sa y ap fè a. So men menm m pa t janm jije moun. Depi e zanmi m ou ye, m avè w. M pa give a fuck sa w ap fè nan lavi pa w. Depi w avè m ou pa fè l, nou oke. Ou konprann? Paske men menm m pa vle moun panse gangster m ye. M pa vle moun panse killer m ye, m tiye moun. Èske m te ka tiye moun? Wi, masisi, nenpòt moun ka tiye moun. M te ka peze yon bouton, m peye yon nèg 10 000 dola tiye nenpòt nèg mwen vle. But e pa lavi sa m vle. M vle moun chanje m kòm yon moun ki te renmen peyi l, li renmen drapo l epi l renmen moun. Kounye a, si yon bagay rive, Bondye ap wè m te fè efò. M fè efò, e poutèt sa nou toujou wè m ap, ki te mele pou m ba yon moun 500 000 dola, m ba yon moun 1000 dola, m ba yon moun 500 dola, m ba yon moun, m pa give a fuck de sa, sa pa ka kraze m. Si m pa gen kòb pou m peye bil mwen epi m ap fè makak nan entènèt la, lè sa ou ka di a nèg sa sòt. Bon men menm nenpòt lè m ka, lavi.